Salye nou dabò, m salye laprès, pale, ekrit e televize ki la. E m kapab di w 7 fevriye sa, se avèk yon kè trè amè, yon gou amè, m ap prezante devan laprès jodi a sou kadav 4 vanyan gason ki te fè pati BSAP la ki tonbe nan Pòtoprens. BSAP sa yo lachman asasine pa lapolis nasyonal Dayiti. 5 kamyon polis nasyonal ap tann yon sèl ti kòmando BSAP ki gen 12 grenn moun ladan l k ap soti Kenskòf, k ap pral pote pèp la, k ap pral manifeste avèk pèp la, bay pèp la soutyen yo, Petyonvil, 5 bakòp anbiskade yo, epi yo pran nèg yo nan yon gètapan, yo simen katouch sou yo, san gade dèyè, nou pèdi 4 vanyan gason. Non moun sa yo ki mouri a se Toma Jean Marie, Dorvil Jean Fontange di Ti Kout, Désir Fritzner di 4 pa 4 e Piram ensi koni. Ensidan sa a rive a Laboul 10, kote ke te gen yon veyikil ki te gen 12 ajan de BSAP ladan l, k ap soti Kenskòf e ki prale Petyonvil, kòm di nou, pou pote soutyen yo bay popilasyon an, manifeste ansanm avèk yo kont pouvwa zenglendou, dinozò, asasen, kriminèl Ariel Henry ki pran yon pouvwa depi prè de 2 zan e kèk, li pa soti nan pyès eleksyon, li pa lejitim, sou konplisite Core Group ki pran pòz enjerans yo an Ayiti kòmsi se pwopriyete prive yo, se yo menm ki te fè endepandans pou Ayiti. Yo bezwen ti eksplwate min lò ke nou gen anba tè yo. Yo mete yon Ariel la ki pa soti nan pyès eleksyon e yo jis pèmèt yo men ap mande entèvansyon pou peyi a. Ariel pa gen pyès lejitimite pou l ap fè yon fòs etranjè rantre nan peyi a pou non pa pou konbat zenglendou non, men pou vin konsève pouvwa l paske l santi l menase pase Ariel se yonn nan moun ki enplike nan lamò defen Jovenel Moïse e ke gen Badio ki nan prizon aktyèlman li la li di l pap prezante devan lajistis ankò toutotan yo pa mete Ariel anba kòd pou al jije avèk li. Men kriminèl sa a se li menm Etazini, Frans, Kanada ki konpòte yon Core Group yo mete la ap teyorize yon peyi. Mwen di sa son krim li ye, m prezante sa devan le mond antye, m di sa son krim li ye, e son krim de haute trahison ke li ye, e nou di sa, nou pap kapab kontinye, pèp la di yo ase, c'est assez, ebyen nou menm BSAP, depi lè nou te akonpaye pèp la sou kanal la, pou kanal la fini an, Dominiken gen pwoblèm ansanm avèk nou, paske yo ta renmen nou toujou al achte ti grenn diri pèpè nan men yo, Yo mete kont tenten yo, kont pwazon yo nan bagay sa pou yo sa touye pèp ayisyen an. Pèp ayisyen an di l ap fè pwòp manje yo, ebyen yo gen pwoblèm avèk nou pou sa, lefèt ke nou akonpaye popilasyon an, yo gen pwoblèm ak BSAP. Fòs sa ki pretandi k t ap vini an, se pa pou ede pèp ayisyen avèk gang zenglendo non, se pou vin pwoteje Ariel ki vann tout resous nou gen anba tè. M tande yon afè de 20 bilyon de dola an nò, e resous ki anba tè. Se pou sa, yo menm nan 2 bilyon sa kòm ti visye, ti vòlè y ap ba l 2 bilyon ladan l, epi l wè se yon bagay, epi kounye a la yo menm nèg la pa gen pyès lejitimite, li oze ap mande entèvansyon pou peyi a, epi l vle touye tout moun nan peyi a. Enben nou menm nou di, nou menm BSAP n ap akonpaye popilasyon an ki di yo pa vle Ariel sa, yo pa konnen, li pa t soti nan pyès eleksyon, yo pa vle l. E tout sa k kòmanse rive nan peyi a e k ap kontinye rive nan peyi a, paske peyi a p ap janm an pè pandan dènye jou sa yo la e de jou an jou. L ap pi anpire, ou wè sa yo fè la jodi a la, yo touye 4 ajan BSAP nou, se lwil yo mete sou dife a. E si nou kwè m manti an verite Dye gade pou nou wè o jou le jou si bagay la p ap pi grav. E si Ariel betize l ap pran bwa kale sou pouvwa a, paske m konn pèp sa lè w tande l fache l p ap jwe. E gen anpil moun k ap pran bwa kale tou paske m konn pèp sa l p ap jwe. E nou menm pèp, e nou menm BSAP nou dispoze akonpaye pèp la jouskobou. Nan non direksyon BSAP la, e an mon non pwòp, antanke pòtpawòl nasyonal BSAP e kòmandan di depatman BSAP Sant, mwen prezante kondoleyans mwen bay tout fanmi viktim yo ki lachman asasine pa Polis Nasyonal Dayiti jodi a, e m ap pwofite di Polis Nasyonal Dayiti a, an verite Dye, yo pa ka batay. Yo pa gen efektif, nou konnen. Pi fò nèg yo entegre anndan polis la kounye a la se menm bandi k ap teworize moun, k ap kidnape moun deyò yo pa gen efektif, anpil nèg pati nan Biden, se yo menm yo pran mete nan polis la men. Sa k fè nan Hinche, nou menm nou pa gen pwoblèm avèk polis ki la yo, se paske nou pa remake gang yo enfiltre nan polis nasyonal la e Fòtoprens pou teworize popilasyon an, nou pa wè yo nan Hinche. Men si te gen yo nan Hinche, lè konsa nou te fè ba nou tout komisarya yo vid. E se pi gran pwoblèm pa nou menm Bsap Sant, paske nou pa avèk ki sib ki devan nou. Ariel nou ta bezwen pou nou ta goumen avèk nou pa ka jwenn Ariel. Ebyen m ap di w, lidè revolisyon an ki se Guy Philippe li bèl e byen nan kapital la depi avan yè. Misye se yon estratèj li ye. E mwen menm Kòdon Jean Baptiste Roy k pa nan kapital la ki la aktyèlman ki rete la, mwen se yon estratèj mwen ye tou. Mwen menm se yon eleman de rezèv mwen ye, gen plan A, gen plan B, gen C, gen D. Se 4 pwen sa yo ki genyen, anben kounye a piske nou nan pwen B a, ebyen kounye a la mwen menm mwen mete kòm rezèv. E rezèv mwen vle di anpil bagay, e jan w wè nou la se pa nou menm ase ki la. Gen prè de 20 bakòp ame ki nan Plato Santral la la, k ap tann modòd pou ateri. Ebyen si yon moun konprann se konsa w konnen w ka manyen Guy Philippe, monchè w mèt di peyi a lè anfondre avèk tout moun ki ladann, menm anbasad tout kote k ap ki konprann yo ka sipòte Ariel yo p ap ka sipòte bagay sa. Èske sa vle di aprè 7 fevriye a la, men gen moun ki panse ke batay la tou kanpe la? Sa pa fini? Kanpe la, men si li ka kanpe, si Ariel leve l ale aswè a la, li kanpe. Men toutotan Ariel poko ale, li pa kab kanpe, e pou l kanpe tou, se lè nou fin dechouke tout gang misye mete pou teworize popilasyon, fè popilasyon pa ka viv la, se lè sa a la fini. Paske nou menm misyon pa nou se akonpaye Polis Nasyonal Dayiti sa a ki konpòte l an dinozò pou Ariel pou 17 mil dola m tande chak nèg gen nan men yo. Ebyen mesye m ap di nou detwonpe nou. Bsap dispoze li menm, lame Dayiti avèk lapolis nasyonal Dayiti, yo 3 antite sa a lame, Bsap, lapolis pou kapab dechouke vakabon k ap teworize popilasyon an pou kapab ede popilasyon jwenn sekirite yo nòmal. Men si yo konprann se konsa y ap kontinye fè bagay la, bat pou pèp la pa vire kontre yo. E se sa nou menm n ap evite. E a cha ment fwa ke m pran lari m toujou di moun yo pa voye wòch sou lapolis. E lapolis tou pa voye gaz sou popilasyon an. E m aprann gen timoun ki vrèman endispoze hen jodi a, si tèlman yo pran gaz. Donk m ta swete ke ka yo amelyore. Donk mezanmi, mwen vle anonse le mond antye ke sa k ap pase la aktyèlman li ensipòtab, nou p ap kapab sipòte l e nou genyen 3 konfrè nou ki aktyèlman nan prizon Petyonvil ke nou mande liberasyon yo touswit. Non yo se Apolon ensi koni, Cynthia ensi koni, Elanio ensi koni. Mesye nou pap kapab kenbe moun sa yo nan prizon, si nou deside al pran yo nan prizon nou pap kapab kenbe Bsap. Nou pa vle rantre nan sa k te pase an 2004 la, se sa k fè nou sibi. E si bagay la ap kontinye konsa, an verite Dye, bagay la ap vire kont polis nasyonal Dayiti, polis nasyonal Dayiti ap efase nèt. E se sa ke nou pa vle, ki fè w wè nou pa atake polis nasyonal, yo pa anmède nou, nou pa anmède yo. M ta swete sa k pase jodi a se yon ensidan malere ke l ye. Ti vakabon vwayou sa yo ki fè sa a, e gen avoka nou k ap tradi yo lajistis, e nou deja mande liberasyon konfrè yo arete yo, e m.